N ap pwofite salye chak grenn moun ki pral la ban nou ti tan ak pasyans yo ki pral gade videyo sa a. Kòman nou ye? Pa bliye, ou toujou sou chanèl pa w la. Nan videyo sa a, nou pral pale anpil pwen k ap fè aktyalite sou kesyon vwayaj. Vwayaj Surinam, vwayaj Gayana Anglèz, vwayaj Brezil Ayiti, Ayiti Brezil, viza dominiken, viza touris, kòman ou kapab fè pou jwenn viza touris Brezil la depi an Repiblik Dominikèn oubyen an Ayiti. E gen anpil lòt pwen ankò nou pral pran sou kesyon vwayaj. Nou ta renmen ou pran pasyans pou tande tout enfòmasyon nou pral pataje yo. Men avan nou ale pi lwen, se yon gran devwa avèk obligasyon pou nou remèsye Bondye ki anwo nan syèl la avèk ou menm ki ban nou tan ak pasyans, ki toujou akonpanye nou nan chak videyo. Premye pwen n ap manyen se ou menm ki bezwen yon viza touris pou vini Brezil. Sitou ou menm k ap viv an Repiblik Dominikèn byen petèt k ap travay, kòman ou kapab fè dosye sa? Nou jwenn anpil apèl sou sa. Nou fè yon videyo otrefwa, nou pale men ki tip de moun ki kapab pran yon viza regwoupman familyal an Repiblik Dominikèn. Si ou pa yonn nan moun sa yo, ou pa ta menm bezwen ekri nou pou ap mande nou enfòmasyon oubyen non plis pou nou ede nan kesyon sa. Paske lè nou di men tèl pwosesis ki kapab fèt epi men ki tip de moun. Men si ou pa moun sa yo nou di yo, poukisa ou bezwen antre an kontak avèk nou pandansetan kòb w ap bay la se pou n travay pou ou. Men si ou pa moun nou di yo, ou deja konnen nou p ap ka fè l. Si toutfwa ou bezwen yon viza touris, tande byen, ou menm k ap viv an Repiblik Dominikèn, ou bezwen yon viza touris, kontwole, gen anpil peyi ki bay refi nan viza touris yo. E se sa ki fè anpil nan nou pa ka vwayaje paske lè yon peyi bay viza touris e gen pafwa li kapab bay refi, fòk ou kapab eseye chèche tout kritè yo. Èske yon ajans pral pèdi tan fè demann viza touris pou ou pou granmesi? Ou ka bon, ou ka pa bon. Sèke ou ka jwenn viza, ou ka pa jwenn li. Men, li pa t ap pi bon pou fè pwosesis viza touris ou a pou kont ou? Si w Sendomeng, ou bezwen viza touris yon peyi. Mezanmi, majorite peyi yo premye bagay y ap mande w se kont bank, yon lèt travay. Èske w ap jwenn dokiman sa yo? Si toutfwa, ou bezwen vin Brezil, ou bezwen fè yon demann viza touris, nou kapab ede w nan randevou a. Men, li gen refi ladan l. Si toutfwa l gen refi, èske nou pral angaje nou pou nou pèdi tan? Èske l pa t ap pi bon si se ou menm ki fè afè w? Byen petèt w ap pèdi tan, men ou pa gen yon kòb pou w ap depanse. Men lè ou bay yon ajans oubyen yon moun regle yon bagay pou ou, ou ka jwenn li, ou ka pa jwenn li, ebyen l ap toujou bezwen yon frè. Si tout pwosesis viza, se yon kesyon de ranpli dokiman agoch, ranpli dokiman adwat, rele agoch, rele adwat, maten apremidi gen pafwa menm ki konn mande deplasman. Li pli bon pou chèche kritè yo pou w kapab fè pwosesis viza touris ou a depi Sendomeng pou kont ou. Nou bay yon pakèt videyo ki eksplike. Nou fè demann viza touris pou anpil moun, men fòk nou konnen l pa gen refi ladan l. Nou pale anpil sou sa. Yon viza touris yon peyi ta dwe ba ou, si ou mete entèlijans ou, ou ka fè l pou kont ou. Ou pa bezwen moun ede w fè sa. Gen anpil nan nou ki eklere men nou jis parese. Gen anpil nan nou ki gen kònesans men nou jis toujou ap tann se yon moun ki pou fè pou nou. Anpil moun ap mande kòman vwayaj Suriname nan ye. Vwayaj Suriname, èske gen moun k ap antre? Wi kapab gen moun k ap antre. Gen anpil moun menm si w te ba yo laverite a, yo p ap kwè w. E vwayaj yo nan moman la gen anpil bagay se rechèch yo ye. Ou ka jis rete konsa, ou tande yon vòl fèt Guyana, ou tande yon vòl fèt Suriname. Men, sa ki enpòtan pou ou, se pa paske yon moun vin sou rezo sosyo ou pa konnen anyen de li, ou pral maske, mare avèk yon pakèt kòb ou ba li pou li jere vwayaj pou ou. Sa pa fèt ditou. Paske nan moman an la a, imedyatman ou pa jwenn yon vwayaj k ap fèt rapid, si w pa konnen moun nan, ou pa kwè ladan l, tèt ou ap kòmanse pran van, lajan w deyò, w ap rele Ti Jak, w ap rele Ti Pyè, ou pa ka jwenn li alè, oubyen li pase yon semèn li pa ekri w, ou gentan bay tèt ou yon pakèt pwoblèm. Se pa paske m vin bay enfòmasyon sou chanèl la. Ou wè gen de enfòmasyon m bay. Si m konnen l pa t ap ede w, mwen pa t ap menm ankouraje w pou w abòne avèk chanèl la. Paske gen anpil enfòmasyon m bay se paske y ap ede w fè afè w pou kont ou. Gen anpil bagay w ap ka fè pou kont ou e nou pataje konsèy tou sou chanèl la. Se pa tout bagay mwen vin di la a m ap ka ede w fè l. Gen bagay se ou menm menm ki pou fè l. Ok? Se ou menm menm ki pou fè l. Epi byen tande enfòmasyon yo. Gen yon kesyon m ap pwofite reponn, men m pa t di sa nan kòmansman videyo a. Se anpil moun k ap joure, k ap voye monte pa rapò avèk kèk videyo mwen poste kote m di Brezil san viza. Apati 27 fevriye a, gen anpil moun ki pral kapab antre Brezil oubyen tout Ayisyen pral kapab antre Brezil san viza. Èske l lojik pandan ou wè yon tit videyo epi li gen yon pwen dentèwogasyon ladan l pou jis kòmanse ap pale anpil ou jis ap kòmanse voye monte? Betiz ou kapab di anba videyo yo pa enterese m. Betiz ou gen dwa pran san w pou w ap di, w ap joure, w ap antre nan tout bagay ki pa regade w, ki pa enpòtan, sa yo pa regade m. Paske mwen konnen depi w sou rezo sosyo, w ap toujou jwenn moun ki toujou mal konprann k ap di sa k pa bon. E moun k ap di sa k pa bon yo, se son de moun ki pa gen okenn valè. Pa gen yon moun ki eklere, pa gen yon moun ki konn kapasite, ki kwè nan tèt li k ap di betiz anba videyo yon moun. Ok, paske l pa gen tan pou sa. Yon moun ou wè k pran tan k ap di betiz, pafwa menm videyo a ou poste, li pa jwenn chans pou l gade non. Oubyen l pa gen tan non. Imedyatman l wè tit videyo a, ou gentan wè l antre andan manman w l al kache, li antre andan papa w l al kache. Pandansetan moun nan pa konn anyen de ou. Sa yo pa regade m, e ni m p ap reponn ou yon move kòmantè sou paj YouTube mwen an. Poukisa? Paske majorite moun k ap gade m se paske yo konnen kiyès mwen ye. Majorite moun k ap swiv mwen se paske yo renmen travay ke m ap fè a. Si m di yon bagay ki pa bon sou rezo sosyo a, yo menm tou, sa ka fwase yo. M pa gen pou m reponn ou. Yon moun ki bezwen di m yon mo ki deplase, mwen gen WhatsApp mwen, ou ka ekri m an prive. Ok? Men si se te pou mwen, ou mèt kòmanse di betiz anba tout videyo yo, mwen p ap reponn ou. Men avan ke nou joure, mwen ta renmen pou nou ale nan videyo a, tande sa ke m di a. Lè m mete yon tit videyo, di m sa ou vle. Nan yon jounen ou ka jwenn 10, 15 moun ki di James, yo di m tèl dat ap gen vwayaj san viza pou antre Brezil. Paske yo di prezidan Brezil la bay lòd apati 27 fevriye la tout moun kapab antre san viza. Se tou nòmal mwen kapab mete èske se vre Brezil san viza tèl dat. Devwa ou avan ke ou gen pou kòmante al gade videyo a. Tande sa m di. Èske sa m di a li pa gen rapò avèk tit videyo a? Men se pa sèlman wè tit videyo a epi vin voye monte. Nou menm nou pa gen tan pou nou reponn vye kòmantè ki pa gen plas yo. Alòs, tout tan ou ka kòmante, kòmante. Tout tan ou ka di betiz, di betiz. Men ou p ap jwenn repons sa yo bò kote nou. E ou menm ki se yon fanatik fidèl nou, ou menm ki renmen travay n ap fè, ou pa bezwen pran tan w pou w ap reponn moun sa yo. E pou n kapab byen di w, vwayaj Gayana, nou menm nou poko antre twò fon nan vwayaj Gayana a paske gen anpil bagay nou konnen ki poko nan plas yo. Men sa ka rete ou jwenn yon moun ki di w l ap fè w vwayaje, nou p ap janm di moun nan ni non ni wi. Men ou menm, moun sa a, kòman ou pran l, kòman l rive sou ou, ki tip de moun li ye, èske ou kapab fè l kredi? Se sa yo bezwen konnen. Yon moun kapab di w, kan n ap pale la a, m ap pran w sou yon bato, m prale Brezil avè w. Èske n ka demanti moun sa a? Non, nou pa ka demanti l. Paske tout moun kapab gen yon kontak diferan. Men ou menm, ki tip de moun moun sa a ye? Se ou k pou konnen èske ou kapab fè moun sa a kredi ou non. Gen moun ou annafè avè l, menm si w te gen yon mwa, 2 mwa ou pa t janm tande moun sa a, ou p ap janm fè kè kase, ou p ap janm fè kè w sote paske ou gentan konn ki moun moun sa a ye, ou gentan konn ki kote ou kapab jwenn li, ou konnen moun sa a p ap fè nenpòt bagay. Men gen moun, imedyatman ou annafè avè l, yon jou sèlman ou pa tande l, tèt ou cho. Ou menm ki gen yon vwayaj deja nan men w ajans, sispann leve kòb pasi pala. Gen anpil nan nou se nou menm ki koz nou pa ka vwayaje. Lè ou gen yon kòb nan men yon ajans, pafwa se pa menm kont kòb la kont. Se yon mannèv y ap fè pou ou. Sa pral depan tou a ki volim ou te fè moun nan kredi. Men èske moun sa se espre l fè ou pa vwayaje oubyen nan ou menm ou wè koz la ki fè ou poko ka vwayaje? Li konn ankò pi bon pou di moun nan, zanmi m, mwen kwè nan ou. Mwen te remèt ou kòb la pou m vwayaje, alò mwen pa ka ale Sendomeng, ebyen li mèt Latòti lage m, oubyen li mèt Lagonav lage m. La ou bay moun nan yon angajman. Gen anpil moun ki pa vwayaje, ki gen plis ke 2 zan, 3 zan yo pa vwayaje, anpil fwa se paske yo chanje kòb yo twòp plas. E anpil fwa ou retire kòb la la, ou voye l lòt bò, gen pafwa gen nan kòb la k ap pase. Alò nou menm, nou pa pral di w kisa pou fè, men nou vin eksplike w kèk ti detay ki genyen andan vwayaj yo. Ou kapab konsome enfòmasyon m bay yo, mwen pa travay pou ou. Pa gen oken rezon pou vin fè yon vye kòmantè anba yon videyo, mwen p ap reponn ou. Toujou gade videyo yo, pa vin joure pandan se tan nou pa wè videyo a. Tande videyo a avan nou kòmante. E ou menm, sou sa ke m di a ki gen yon enfòmasyon anplis, pa fè egoyis, pataje l. Paske nou jwenn fason nou konn ede anpil moun, se gras avèk yon moun ki gentan viv yon bagay deja epi l pataje l avè nou, nou fè plizyè moun benefisye l. Zanmi m, mwen renmen w anpil. Tande videyo a avèk anpil swen. Non pa m se James Pablo. Ansanm ansanm nou prale pi lwen. Rete konekte, trè byento pou yon lòt videyo. Pa sòti sou videyo a si w potko abòne.